Oh, sa e pa Rose m wè la avèk nèg sa? M konnen w. Pa fè m bagay konsa tande. Sa kap pase la? Sa kap fèt la? Mesye sa wi mwen ki vini pou fè kadejakè sou mwen wi. Oh, men misye, m twouve w trè trè biza menn. Sa pa ala kap pase misye la menn? Kote mi pwòp la konn ap vire sak pase? Mwen menm kote m konnen w nèg la Sendomeng e konsa yo cheri depi yo fè sa yo wè fiyèt ou bezwen manyen bouda yo bezwen toujou bezwen manyen l. Gadon tenten mesye! Sa kap pase w la jwè a? Hein di m non, pale non. Manyen sak pase? Mwen vye nèg sa yo vin di nèg a kadejak map fè sou ou sak pase manyen? Gadon kaka mesye, kiyès ki mare Ange la? M pa konprann. Sa kap pase konsa hein? Tè la m lave w byen pwòp manyen jounen ou wè vye nèg sa yo gentan ap vin di w kadejak map fè sou ou sak pase menm? Sak pase menm? Kote m konnen w mesye? M pa menm konn mesye a menm. Men sa genlè e sou l sou wi. Zafè yo toujou di w sa lè w bezwen fè kadejak sou moun, y ap vin di konsa y ap vin site non m. Tanpri mesye chache moun ki rele Marie Ange w tande. Non men Rose tande apa pase misye la mèt la. Sa pase w la frè a? Hey! Son tenten mesye. Ou wè madanm moun nan la wap vin kenbe madanm moun menm. Sa pase misye la menm? Manyen e sa w fè manyen? Ann ale cheri. Menm si w ti pral kè a ou mèt vini, m ap tann ou kounya la. A ou nan wout la? Enben oke dakò. An palan de sa menn, m wè w rele menn, sa k pase menm baz? Ah, moun yo la menn, yon bagay m ap di pou yo menn. La pa non menn. E poukisa moun yo la ye menn? Sa k pase menm bro, pale avè m non menn. Pou madanm mwen k ap ban m pwoblèm nan kay la konsa. Ki madanm menn? Madanm mwen menn. Ou gon lòt fanm? Ah monchè. Yo menn, ou raz avèk bagay sa ye menn. Ou rele m ou vin pale m de fanm sa ankò menn. Ou raz monchè menn, on fanm menn. Fanm nan pap travay, ou pa gen pitit avèk fanm nan yonn. Ou pa marye, epi fin ou rete tankou fanm nan ap pede baw pwoblèm, fanm nan ap pede baw pwoblèm, ou la nan boudal menn. Sa ti mal ta bagay sa menn. Yo, janm konnen te, janm konnen lontan te konn renmen moute fanm ou te jènjan. Men baz, m jwenn yon fanm m renmen menn. Ou jwenn fanm ou renmen? M jwenn sa m renmen menn. Si fanm nan te renmen w baz, ou pa ka di konsa fanm nan konn ap sòti, lè fanm nan vini fanm nan ap baw repwòch men nou fèk kare anndan avèk fanm nan menn epi fin ou va di konsa ou jwenn yon fanm ou renmen menn. Banm baw. Yo menn, ou tou kon pye kaka kounya menn. Banm baw. Dayè ou konn Sendomeng, nèg pa fasil jwenn fanm. Tout fanm ki nan Sendomeng e sou bras yo ye. Si m gon ti grenn pa m nan menm, m sipoze kenbe l. On fanm baz, on fanm Sendomeng, ou pa wè jan fanm nan ye? Kanpe sou bras avè yo tou menn. Sa w ap fè la menm? Sista, kòman w ye la madanm? M anfòm kokòt. Di m non, sa w regle pandan semèn nan? A konnen m la poze, ou konnen. Ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou bèl wi cheri. Mèsi. Ou konn nan kole sou kò a? M pa konn sa li. Hey, mwen la pitit. Ou konnen depi jou an nou tou pa rankontre ankò, epi pwoblèm tan tou. Di m non, kisa w fè menm pou w viv? Abi ou konnen cheri m te di w sa deja, mwen renmen brase m brase, m pa fè lòt djòb ke sa, se brase m brase. Serye? Hey! E sa m fè nan lari a tou pitit? Di m non, kòman w brase menm? Ak ki jan de moun ou brase? Mwen pitit, m pap ba w manti. M pa lan bese triye sa m jwenn m pran depi moun nan gen kòb. Mwen renmen blòdèz m ye, m pa lan kaka depi moun nan gen kòb pitit, nou pati. Ou pa konprann? Ou serye? Kòman nenpòt sa k vini ou pran l lan la? Nenpòt sa k vini, kit li t ap travay nan tienda, kit li t ap travay nan china yo, nenpòt sa k vini bato chokola. Klalo cheri, bon e kòb li ye, depi m pran sant kòb la sèlman m alèz, li te mèt t ap pouse bourèt, e kòb, e brase m ap brase. Sa m jwenn pran. M pa pran pa avèk moun sa yo cheri. A ki moun ou pran? M pran pa avèk moun ki gen moun nan yo. E vre, bon pa lage youn nan menm. Ah, bon ou gentan abitye avèk bagay yo. Kounya si m al lage youn nan men w, ou ka voye kèk. Ah, ban m pale byen ansanm avè w. Mwen menm m pran pa avèk dyaspora. Yo fò jere may ou menn. M sispèk sa fè mwen sa ap domine m konsa nan kay la wi. Paske m pap travay menn. M pa nan de sa menn. Mwen ka fè yon ti travay menn. A m konnen nèg lari yo ye. Sa w wè. Men pa travay di non. Mwen nèg resan wi, nèg pa ka travay di menn. Sa w di w ap jere sa mwen? An bro, ou pa nan travay menn? Non menn, m pap travay non menn. Yo, an bos m ap travay la menn. Men, men, travay m ap fè a menn, e pa yon travay ki legal non frè. Kòman sa? Yo, m di w pran yon travay ki legal, man. Ou pa konprann sa m di w la, man. M pa konprann, man. Ou fout gran timoun, man, m fout di w pran travay ki legal, man. Ou pa te konnen kisa pa legal nan peyi a, man. Anben, antouka, gad sa w ka fè mwen, man. M pale ansanm avè w, wi, man. Ou pa pale pou sa w fò, man, m ap pale tou, man. Yo, bro, ou konn sa m pral fè pou ou, man? Pale avè m. M pral pale avèk bòs la, man. M pral pale avèk bòs la, man. Tankou pou m jere sa pou ou, man. Nenpòt sa k tonbe a, m ap rele w, m ap di w tout bagay, man. Ou serye nan sa w di a, man? M gentan pale avè w, man. Pa pwoblèm, pa mouye, man. Tout bagay ap jere, man. Pa pwoblèm, bro. M konte sou ou, wi. Oh. M konte sou ou, wi, baz. An pasan, di m non, kilè w vin lakay lan? Kilè w pran bon desizyon pou w vin jwenn mwen? Anyen pa enche non cheri, m deja sou. M ap pull up lan baz piti. Pa okipe w cheri, byenveni nan mond Medou a. Sig lan se 3 F, nou fò, nou fre, nou frekan. Ou pral gen bagay nan men w chouchou. Madam, gade kote w prale, gade kote w prale. Eskize wi cheri, silvouplè, eskize, gade mon amour. Talè m ap pale avè w. Men lè w ap mache cheri, fò w gade kote w prale tou. E bon, e pa gade m pa gade kote m prale a non, ou konnen m ap mache, m santi m on ti jan pa tèlman oke. Enben. Dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Enben oke. Vini m pale w, vini m pale w. Alò, eskize wi, bon, byen petèt m ka deranje w paske m rele w retounen. Men, depi anba, m wè w yon ti jan, vrèman vre, m wè kòmsi tèt la pati vre. Bon, m pa konnen, men, m panse n ap viv, m ka di prèske, n ap viv nan menm peyi. Alò, m pa konnen ki sa k pase menm. Paske jan m wè w nan lari a, li konn difisil pafwa wi pou wè medam yo tankou pou y ap mache, pou yo distrè konsa, m w ap retire bagay nan tèt ou, w ap siye figi w, sa vrèman deranje m. Men, sa k pase? Sa w genyen? Sa k pase? Sa w genyen? Kòman m ka ede w? Kyèt man, e pa manzè poko janm vini man. Hi baby. Baby, dat m ap tann ou la cheri. Ou konnen fi m yo. Men ou pa t oblije fè m pran tout tan sa la cheri. Ou konnen m toujou enpasyan chak fwa m gen randevou avè w pou m kapab wè w. Ok dja, pa di m ou fache non. Non, m pa fache cheri. Sa k mennen, sa k fè w fè m vin la menm? Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil, pa vre? Yes, ou menm tou. Yeah, e pa rapò avèk sa ke m ap tande, ou konprann, m te jije ke l nesesè m kapab fè yon ti pale ansanm avè w, e paske w se yon fi ke m renmen anpil, e m pa ta renmen pèdi w menm, menm pou yon segonn. Ou konprann? Ok. E pa bliye w se ou k prefere m, m pa gen, m pa gen, m pa gen lòt fi kòmsi. E m vize si tout fwa m gen yon bag m t ap bay pou m bay, se ou menm li ye, pa vre? Si tout fwa gen kèk bagay e m tande ki pa nòmal, m sipoze rele w pou m pale ansanm avè w cheri. M pa panse sa ou tande yo se yon bagay ki vrèman grav pou mennen m jis la non. Ou te ka vin lakay mwen. Jan w di l lan, gen pwoblèm vre wi, men ou konnen, yo toujou di ou pa dwe esplike Ayisyen pwoblèm ou pou yo pa mete w nan lari, men pwoblèm mwen vrèman anpil. Alò, m konprann sa w di a wi cheri. Souvan vre, depi w esplike moun afè w, yo souvan mete w nan lari. Alò mwen menm, m ka di, m pa pami moun sa yo. Tankou si w esplike m pwoblèm ou epi m pral, m pral di lòt moun sa, m pral rele epi pou m pa lwen. Lè fini e gason m ye tou cheri. M pa, m pa vle tankou fi renmen plis fè bagay sa, èske w konprann? Alò m panse, ou ka di m sa w genyen. Dayè, nou n ap viv nan yon peyi ki pa peyi nou. Dayè souvan, souvan kote yon Ayisyen tankou ka ede yon lòt Ayisyen, se pa nasyon, se pa nasyon blan. Èske w konprann sa m di w? Alò m panse m plis ka ede w ke se yon lòt etranje. Ou konprann cheri? Alò mèt esplike m sa w genyen. Epi si m ka ede w, m ap ede w, si m pa ka ede w tou, m ap ba w yon konsèy. Ou konprann? Ok, m konprann, ou pale ansanm avè m, m tande w, m tande sa w di yo. Pwoblèm m genyen an, se ti pwoblèm kay m genyen. Pwoblèm kay? Mèt kay la ap mete m deyò paske m pa ka peye kay la. Yeah, m konprann cheri, men e pa tout bagay ki mande pou chita lakay pou pale l, ou konprann? Gen bagay ki vrèman espesyal, li mande pou w pran yon ti tan kòmsi pou w ale avèk moun nan yon kote a de, nan yon lye ki trè espesyal epi tou pou pale l, ou konprann? Sa ke m te tande a, m pa t gen okenn konfimasyon de li. Nòmalman, se ou menm ki pou ta konfime m, ou konprann sa m di w? Se sa k fè m di w kon a, m te jije ke l nesesè pou nou wè e pou nou ka pale de sa, ou konprann? Sa ke m te tande a, cheri, e se pandan m dèyè a avanyè. Kounye a, m tande gen yon moun ki ap pale, men moun nan pa wè si m la non. Moun nan pa wè si m la, m kanpe nan yon distans ki pa twò pre l non, ki pa twò lwen l tou. M tande moun ap pale de ou. Jan ke m tande moun ap pale de ou a, m di chet. E sa k pase, kòman fè moun ap site non madanm mwen konsa? M pa t di l anyen non, m di chet, li enpòtan pou m pran randevou ansanm avè w pou n pale. Ou konprann? Sa l t ap di de mwen konsa? E, a, m tande jenòm nan ap di l nan relasyon ansanm avè w, bagay sa yo, avèk yon lòt moun l ap di sa ye. Sa te vrèman deranje m, m di, o, sa k pase menm? Alò, m ka di se pi gwo pwoblèm moun nan Sendomeng, pwoblèm kay. Se li ki toujou pi gwo pwoblèm moun. Pou tou ka pase kay yon lòt Ayisyen lè w ba yon ti kal manje, men dòmi an, yo toujou difisil pou yo ba ou l. Alò, m tande w, m konprann li, m konprann sa w di an, e dayè se yon jèn fi w ye, alò, m pa ta renmen ou te ka sè m, m pa ta renmen wè, bon, ou te ka yon zanmi m, ou te ka yon fanmi pou mwen tou. Sa vle di m pa te ka wè w ap dòmi nan lari. Antoulèka, e m pa ka, bon, m pa konn konbyen kòb kay la ye, men m p ap ka ba w anpil non, m p ap ka ba w, m p ap ka ba w anpil, men, alò, e, m ap fè w kado, m ap fè w kado 2000 pèso. Dakò cheri. Non, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Dakò? Ou te ka fè sa pou mwen. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, m konprann ou. Men sa vle di pa di m kwè nan sa moun yo di an non. Cheri, si m te kwè, kèl ide? Si m te kwè, m pa t ap janm rele w pou vin chita la yon kote espesyal la nou de pou n pale de sa, bebe. M pa kwè non, cheri. Men ok, m swete moun sa yo k ap site non m nan, pou yo pa site non m ankò. Èske w prè pou w al mennen m kot moun nan? Cheri, ou pa bezwen enkyete w, mèt tèt frèt. E mwen menm ki pou ta kwè nan sa moun nan ap di a, mwen m pa kwè. Sètadi, m rele w pou m fè ti pale sa ansanm avè w. Si ke ou te yon ti jan gaye, gaye pou aranje w. Ou konnen gen nèg ki ta pale trè lèd ansanm avè w, mwen m fè diferans lan, m pale trè cool. E se yon fason m vle w konprann mwen, ok cheri? M vle w konnen ke m renmen w anpil, m p ap aksepte toutan, toutan pou m ap tande vye, vye, vye feedback nan zòrèy mwen, ok cheri? Ou mèt tèt frèt cheri Dedou, m te kontan wè w bebe. Sa w bèl konsa? Ay, ou oblije bèl nan nivo sa chak jou? Èske w fè? M te kontan wè w tande cheri. Mwen menm tou baby. Mwah! Bye! Pa mal kondi non cheri. Wi baz, kijan m di w la menn? Pa gen pwoblèm non, m ap jere sa aprè sa. M ap jere sa. Demen m ap antre nan kay la m wè w toujou sispèk. E kòb sa, kote w jwenn kòb sa? Hum? Ban m di w yon bagay. Ou pa machann, ou pa gen biznis. Kote w jwenn kòb sa k nan men w la? E m pa ba w kòb. Kote w jwenn kòb sa? Ou vle konn kote m jwenn kòb la? Jodi a m pa t pran baton non. Wè kòb sa? Se pandan m ap mache deyò a, m rankontre yon ti eleman. Bon, pou mwen menm, se Bondye ki te mete moun sa a sou wout mwen ki pou vin delivre m. Tann, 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 tann. A bon? Pa di m kounye a w ap mache esplike moun pwoblèm ou. Hum? M pa wè rezon ki gen nan sa si m esplike moun pwoblèm mwen non, bon m nan pwoblèm nan vre. Dayè nan Sendomeng, yon jenn gason p ap ba yon moun yon kòb san l pa jwenn regleman. Pa vre? Bon, li pa mande m regleman non, m just esplike l pwoblèm mwen paske tout moun konnen nan Sendomeng pwoblèm kay la e li k pi di nan Sendomeng. M just esplike l pwoblèm mwen, l fè m kado 2000 peso. Ou just wè yon moun, moun nan wè w, nèt li rele w, li ba w 2000 peso. On moun ki trè saj, trè janti. Depi kilè w konn moun sa? Depi kilè w konn moun sa? Bon, m panse e Bondye ki voye l sou wout mwen. Bondye voye l sou wout ou? Wi. Konn sa m ap di w? Dayè kòb sa pa monte nan kay la. A bebe, nou gen pwoblèm nan cheri, m pa wè rezon pou w ap aji konsa papi. Ou pa ka sipoze ap pale koze w nan lari konsa. Mwen pa sipoze konn afè w. Kòb sa p ap antre nan kay la, sa m di w. Ok, papi, ou konnen m pa vle w okside. M pral pote l tounen. Kòm ou pa vle, m pral pote l tounen, ou menm pou fè dilijans pou jwenn 3000 peso a pou n met sou kòb la pou n bay fi a. M ba l ou.